M wè machann dyabèt, m wè machann dyabèt pibliye tèks di ke o wi, ou pa respekte sa k te gen nan antant lan an 2023 avèk machann dyabèt. E pa gen anyen John Colem Morvan pa respekte. E wi a non mwen genyen. Sèl regrèt John Colem Morvan, se ekskiz mwen te fè 2023, m pa t sipoze fè l menm, menm, menm si atis Francky te nan kont avè m, menm si pwopriyetè atis Ekoute FM nan te nan kont avè m, menm si yo te di l peye yon kòb, m ta peye l pou li. Men m pa t dwe prezante ti vagabon sal konsa ekskiz menm, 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 menm pou tèt moun. E kisa machann dyabèt genyen, medam, mesye? Misye voye yon mizandemè ban mwen sou baz ke m pa respekte antant lan. M te di m t ap bay 5000 dola avèk inivèsite syanzimèn, mwen pa bay li. Efektivman, mwen pa bay li, jisteman. Chak ane, m sipoze bay 1000 dola pandan 5 an. 3 dènye ane yo, m pa bay li. E lè m ekri fakilte syanzimèn an 2023, epi m rele yo, m pa jwenn yo, prèv la la. Epi m voye direktè Morvan ale tou. Pa t gen espas, sanble gang pran zòn yo. E m pa t ka jwenn kontak. E m reponn mizandemè misye a, nenpòt fason an, depi l genyen, depi m te gentan bagay antant lan, depi l genyen fason pou jwenn yo, voye fason pou peye a, voye enfòmasyon yo vini, de fason otomatik, m ap peye tout 3 mwa yo ansanm, epi m kontinye peye l jan m te di a pandan 5 an. Autre chose, misye ap pale de Nouvelis. Moun Nouvelis yo, m te ekri yo, yo pa reponn an 2023. M voye kote yo, moun sa yo di yo pa melanje nan bagay rezo sosyal. Aprè sa, avoka m te di m pou m pouswiv misye, e se ke m pral fè, paske misye pa t respekte antant lan. Avan menm sa k nan antant yo te soti, misye te gentan di Guerrier Henry sa, Guerrier Henry te fè emisyon avè l, emisyon anrejistre la. Valery Numa te gentan di tout sa k nan antant lan, san ke lè a potko rive menm pou m pibliye l sou paj BBJ Entènasyonal ni pou fè videyo a. Se ke misye te gentan fè Valery Numa konn tout sa k nan antant lan, men tout prèv yo la, te emisyon anrejistre, tout bagay yo nan men m la. Sa vle di m ap tann moman opòten, epi pou kounya, erezman kounya m gen adrès avoka misye, kounya la pou m ka voye l bay avoka misye a pou misye vin reponn kesyon nòmalman sou sa. Kisa, medam, mesye? Sa k pase? Ti doktè, an palan de ti nonm Lafrans lan, m rele misye ti doktè. Parèy nèg sa yo, mwen m gen frè m ki gen doktora, ki se doktè. Mwen m wè se yon nèg lè tout gran medya bezwen pale de edikasyon an Ontario, se misye yo rele. Mwen wè lè depi gen gwo reyinyon, gwo bagay, bagay ki pou chanje nan matematik, ane sa, sa p ap ka la ankò, men sa pou nou chanje, m wè se misye k ap reflechi toutan, ki pa janm gen tan pou TikTok. E bon seri de nèg menm di w yo gen doktora an dwa, e chita yo chita sou TikTok, y ap pale pou Babi, y ap pale sou Babekyou, y ap pale de Izo, y ap pale de Ti Lapli, se de bagay sa yo. Ou vin wè se seri de moun fou. Nèg sa yo te rele m lajistis. M twouve avoka m nan pa t fè yon bon travay. M pran yon lòt avoka, m fè yon demand dapèl de desizyon jij la. E si demand dapèl la asepte, se lè sa m pral bon jije a ti doktè nan lakou dapèl. Se sa ki enpòtan. Paske m twouve avoka m nan pa t fè yon bon travay. Jisteman, Lafrans ou pa gen dwa pou travay. Ti doktè di l fè kay. Avoka m nan pa t mande konpayi konstriksyon an pou yo remèt tout chèk yo te peye konpayi konstriksyon an, ni bagay ki gen rapò avèk lakas, jan yo rele bagay sa yo, Ayiti, kadas Ayiti, pa t gen pyès plan de konstriksyon, yo pa moutre, yo pa pwouve anyen, avoka a pa t soumen l. Kounye a m jwenn yon avoka plizoumwen depi sa a pase, lè n rive an apèl, se la yo, paske lè w ap etidye an Frans, lè w ap etidye an Frans ou pa gen dwa travay, sa vle di fò tout revni ou jwenn an Frans, fò w deklare enpo Lafrans. Lafrans, yo pran pi fò lajan w deklare nan enpo. Kèlke pa, si m rive nan apèl, la yo m ap ka, avèk nouvo avoka m gen la, m ap ka bagay a ti doktè. Èske w konprann? Machann dyabèt li menm, m sot reponn avèk mizandemè l la. Si machann dyabèt te ka ouvè kò l toujou, m te ka retounen lajistis a machann dyabèt. Sa t ap, sa t ap, lè m di machann dyabèt la, depi w ap vann kola sikre, kisa? Kòb la e te nan fo diplòm li te ye, li pa t janm nan kola vre. Machann dyabèt, m ap liye n, m ap liye n pou m wè si m te ka retounen nan bagay pou tout nou wè k ap machann dyabèt k ap ranse. Tout sa k te nan antant lan, li respekte. Sa k pa respekte yo gen prèv sa k fè yo pa respekte. epi nou prale jiskobou a machann dyabèt. Kòb la, gen kòb, gen avoka, e gen John Colem Morvan ki pa pè anyen. Sa vle di, kèlkeswa jij la, wè mèt, mande Ti Dòk. Mande Ti Dòk kòman l te wè m t ap depoze devan jij. Mande Ti Dòk, si e pa t mwen ki te tankou avoka, tout bagay. Kounye a se yon lòt bagay li ye. Towo sa li menm, se yon blak li ye, li konn bagay yo byen. E pa menm jan avèk ansyen ti granmoun sa ki kaziman pran retrèt li. Bon, peyi a, e pou m di nou, pa okipe nèg sa yo ki pran, sa k pase? Ti doktè bay machann dyabèt avoka l la, ale di yo fon sèl avèk avoka yo, yo panse ke m pral etone oubyen m pral entimide de yo. Nèg yo pa konnen mwen m son nèg se wach manman jiska lafen. Nèg yo bliye si John Colem Morvan son wach manman jiska lafen. Kounye a yo gen menm avoka. E daprè enfòmasyon m gen, avoka ti doktè avèk avoka machann dyabèt sa ki gen menm avoka a, yo gen menm avoka e yo fè m konnen, yo fè m konnen se ta menm avoka sa k reprezante Lamòt nan kesyon sanksyon lan isit tou. Èske w konprann? Se sa nèg yo ban m enfòmasyon. Yo fè m konnen avoka sa yo wè k nan dosye nèg yo, se menm avoka sa ki ta avoka Laurent Salvador Lamothe isit o Kanada, an menm tan sou kesyon sanksyon nan. Sa vle di, pwobabilite, li pwobab pou ke nèg yo pa ta depanse yon pyas nan pòch yo, ki ta fè ke nèg yo wè yo bezwen bagay la pou ka fè, pou yo ta ka fè kowonpi sanksyon sa. Mesye, bagay sanksyon sa di vre. Yon nèg tankou Lamothe, li wè l pa ka vin wè zanmi l Kanada. Epi ki nèg ki fè l travay sa? John Colem Morvan. Nèg yo menm yo pa ka parèt vin batay avè m. Epi, tout nèg yo nèt. Men kounye a m fè depòte ti depòte. Men ti depòte anba, m voye l ale. Lamothe li menm m depòte l al Mawòk, o Mawòk. Sa vle di, Lamothe pa ka vin. Kounye a la, se sèlman pa tchoul. Se sèlman pa tchoul nèg yo. Èske w konprann? Sa vle di, si w wè Lamothe, si w wè Lamothe, daprè sa enfòmasyon yo ban mwen, si w wè Lamothe ta bay nèg yo avoka pou konbat mwen, sa vle di Lamothe pran kou jiska lenfini. Medam, mesye, lè m ap batay a nèg yo, se yon sèl yo ye wi. Keseswa ti doktè, keseswa machann sik, keseswa machann dyabèt, se yon sèl avoka yo genyen wi, kont John Colem Morvan. AA 08 174 Se sou pikòp Hilux sa ke aktyèlman 14 è 28 minit, medam mesye, 19 out 2026, ke Hervé Fourcand sanksyone pou dwòg, machann dwòg, aktyèlman la anndan la dcpj kote ke l vin pran kazye jidisyè li. Sonje ke Hervé Fourcand, Rameau mennen yon operasyon kont li ki pa reyisi malerezman, li te gentan sove. Dezyèmman, li pase nan èpòt Okap la, enstriksyon fòmèl te pase a direktè depatemantal la pou te pran misye nan èpòt la. Malerezman, lè operasyon an mennen anndan èpòt la, misye te gentan kite èpòt la, misye sove. Ebyen, jounen jodi a, gras ak Theriel Thelus, gras ak gwo konba batay Theriel Thelus mennen, tout dealer de drogue yo, yo vin dcpj, yo vin pran kazye jidisyè yo alèz. Pandansetan, menm machin yo pa t janm pran chans pou yo te pase o nivo devan de la dcpj. Menm devan yo pa t ka pase. Jounen jodi a, dcpj se salon yo. Pa bliye ke Carl Brown ki sanksyone pou blanchiman dajan sal an Ayiti, e ki pa men, ki oblije demisyone nan tèt konsèy kesyon bank Unibank, avantyè, m te ba nou dat, m te ba nou jou, m te ba nou lè, lè l te anndan dcpj vin pran kazye jidisyè li. Konba sa a, medam, mesye, si nou wè dwòg dilè yo genyen l nan men m, si nou wè ke jounen jodi a Rony Celestin ka antre dcpj vin pran kazye jidisyè, si nou wè Hervé Fourcand ki pou dwòg, Martelly, tout nèg yo ka al pran kazye jidisyè, trè fasil, favorableman yo ba yo l pou yo al prezante nan eleksyon, se gras ak batay Theriel Thelus ki te goumen pou mete on lòt dwòg dilè parèy nèg yo ki te revoke nan lapolis pou dwòg, ki se Hervé Vladimir Paraison, kounye a tout nèg ki nan dil avè l yo, li pran dcpj, li remèt nèg yo fè sa yo vle. Bagay la se yon kesyon de batay pou enterè, se yon kesyon de batay pou pouvwa. Èske si Rameau Normil te la, Hervé Fourcand t ap janm pase menm devan dcpj? Èske si Rameau Normil te la, Carl Brown t ap janm pase o nivo de la dcpj? Èske w panse si Rameau Armine te la, patnè gwoup 184 la ki te vini, ki te vin anndan dcpj a, èske l t ap nan kesyon BLTS lè lòt vòlè Laplèn nan te di l jwenn dwòg lakay li a? Èske li t ap janm pase deyò dcpj? Sa vle di lè w wè ti nèg tèt grenn ap batay, yo batay sòt, yo batay lèd, yo tire pye nan bal nan pye yo, jisteman pou granmesi yo pa konn fè politik, yo pa konn goumen, yo pa konn moun ki sanble yo, yo pa konn moun ki serye, y ap jis batay paske yo bezwen, yo te bezwen moutre yon fanm ke yo nan menm nivo ak Rameau Normil. Yon jounalis m tande k Ayiti, nèg sa yo t ap mande renmen lontan, aprè sa chèf polis la te pran l mete l nan kominikasyon nan lapolis, nèg yo fache, oh yo te ka bay fanm nan djòb tou, poukisa se Rameau l al mande? Epi nèg yo depi lè sa, tou lè 2 nèg yo, tou lè 2 nèg jounalis yo, ni Fanel ni nonm lòt nonm nan Theriel ki t ap koz a fanm nan, tout yo, tout nèg sa yo rayi Rameau pou granmesi. Mesye, pou ta gen Rameau moun serye mesye nan tèt on polis, pou w ap batay pou remèt la pa rezon, pou w goumen kòm jounalis pou w ap remèt li kaka leng.